This is Johnny coming to you live from Pétionville, Haïti. Non m se Johnny, Johnny Willis. Mwen branche live, mwen Ayiti. Kòman nou ye? Bonjou, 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 bonswa. Good morning, good afternoon, wherever you are. So, nou live. We are live. Okay. If you are connected, let me know where you are. Feel free to comment below. Si w konekte, fè m konnen ou la. Ou mèt konekte, ok. Epi fè yon kòmantè nan post lan, nan live sa. Ok, èske nou tande m byen? Ok. If yes, so let's start. For today, I want to take a quick 5 minutes, even less, to give you an advice, okay? What is that advice? What do you want in life, okay? What do you want in life? Let's say you know what you want in life. So, from that, what are you gonna do? Okay? You need to say what you want daily. Okay, you need to have a daily affirmation for what you want in life. Okay, it can be anything. It can be something material, it can be family, it can be health. Okay, let's say what you want the most. Let's say you want, there's a lot of things that you want in life, but let's say there's some things that you really, really want in life, whatever it is. It can be money. Okay, just pick something, and that thing, definitely you need to have a daily affirmation for that. Okay, quick thing that you can do, have a daily affirmation when you just wake up, and have a daily affirmation for what you want before you go to sleep. Okay, it's really important that you do that. If you do that, if you develop the habit of doing that, you're gonna realize that this thing progressively, okay, it's gonna come to you. Okay, it's really powerful. So I would advise you to start doing that and take the habit to do that. So that'll be all for today. Very simple for this live. And for people talking Creole, I'm gonna translate it for you. Poukisa pou repete sa w vle genyen, ok, sa w vle ye, sa w vle vini chak jou, ok. Premye bagay, di tèt ou, kisa w ta renmen ye, kisa w ta renmen vini, kisa w ta renmen genyen, ok. E ou ka gen anpil bagay, men chwazi kèk nan yo, oubyen chwazi sa k pi enpòtan an, ok, pou ou menm nan, epi repete sa chak jou. Pran abitid repete l chak jou, repete l nan maten, lè w fèk, fèk, fèk leve, epi repete l nan aswè anvan w al dòmi. Donk, w ap sezi wè, otomatikman ou kòmanse fè sa, e otomatikman ou kòmanse pran abitid fè sa, paske pa bliye, se pa jis fè l jodi a epi demen se pa fè l, men se fè l jodi a, fè l demen, fè l aprè demen, e devlope abitid la. W ap sezi wè, sa w vle an, nan vi an, sa w vrèman, vrèman vle an, ofiyamezi, w ap santi gon atraksyon k ap vini pa rapò avèk bagay sa yo. W ap wè moun, w ap jwenn moun sou chemen w, w ap jwenn plizyè lòt bagay k ap vin sou chemen w ki gen rapò avèk sa w vrèman, vrèman vle an. Donk, pran abitid repete bagay sa chak jou, nan maten lè w fèk leve, epi leswa anvan ou al dòmi. Donk, se te tout sa m te genyen pou nou, pou konsèy pou jodi an. Donk, si nou te twouve live sa enteresan, pa ezite kòmante, ok, kòmante anba, like li, epi pataje l, pa bliye, se ekstrèmman, ekstrèmman enpòtan ke nou fè sa. Pa kenbe enfòmasyon pou kont nou, men pataje l avèk lòt moun. Nou pa janm konnen ki moun ke sa ka ede l chanje lavi l. Ok? So that'll be all for today live. Okay, it's been a pleasure once again talking to you. Feel free to comment, like, and share this live. Okay? So bye bye and see you next time. Bye. Ok, èske nou tande m byen? Ok. If yes, so let's start. For today, I want to take a quick 5 minutes, even less, to give you an advice. Okay, what is that advice? What do you want in life? Okay, what do you want in life? Let's say you know what you want in life. So, from that, what are you gonna do? Okay, you need to say what you want daily. Okay, you need to have a daily affirmation for what you want in life. Okay, it can be anything. It can be something material, it can be family, it can be health. Okay, let's say what you want the most. Let's say you want, there's a lot of things that you want in life, but let's say there's some things that you really, really want in life, whatever it is. It can be money. Okay, just pick something, and that thing, definitely you need to have a daily affirmation for that. Okay, quick thing that you can do, have a daily affirmation when you just wake up, and have a daily affirmation for what you want before you go to sleep. Okay, it's really important that you do that. If you do that, if you develop the habit of doing that, you're gonna realize that this thing progressively, okay, it's gonna come to you. Okay, it's really powerful. So I would advise you to start doing that and take the habit to do that. So that'll be all for today. Very simple for this live. And for people talking Creole, I'm gonna translate it for you. Poukisa pou repete sa w vle genyen, ok, sa w vle ye, sa w vle vini chak jou, ok. Premye bagay, di tèt ou kisa w ta renmen ye, kisa w ta renmen vini, kisa w ta renmen genyen, ok. E ou ka gen anpil bagay, men chwazi kèk nan yo, oubyen chwazi sa k pi enpòtan an, ok, pou ou menm nan, epi repete sa chak jou. Pran abitid repete l chak jou, repete l nan maten, lè w fèk, fèk, fèk leve, epi repete l nan aswè anvan w al dòmi. Donk, w ap sezi wè, otomatikman ou kòmanse fè sa, e otomatikman ou kòmanse pran abitid fè sa. Paske pa bliye, se pa jis fè l jodi a epi demen se pa fè l, men se fè l jodi a, fè l demen, fè l aprè demen, e devlope abitid la. W ap sezi wè, sa w vle an, nan vi an, sa w vrèman, vrèman vle an, ofiyamezi, w ap santi gon atraksyon k ap vini pa rapò avèk bagay sa yo. W ap wè moun, w ap jwenn moun sou chemen w, w ap jwenn plizyè lòt bagay k ap vin sou chemen w ki gen rapò avèk sa w vrèman, vrèman vle an. Donk, pran abitid repete bagay sa chak jou, nan maten lè w fèk leve, epi leswa anvan ou al dòmi. Donk, se te tout sa m te genyen pou nou, pou konsèy pou jodi a. Donk, si nou te twouve live sa enteresan, pa ezite kòmante, ok, kòmante anba, like li, epi pataje l, pa bliye, se ekstrèmman, ekstrèmman enpòtan ke nou fè sa. Pa kenbe enfòmasyon pou kont nou, men pataje l avèk lòt moun. Nou pa janm konnen.